mesye, moun andeyò mesye, se byen cho wi. Y ap toufe kokoye. Ouh! Les paroles sont beaucoup. Pentire rakèt. Mete lèt nan sitwon. Mete sik nan byè. Nèg Okap, lè gen pwogram yo pa ale non. Se lè pwogram fini, pran telefòn yo pou yo gade sa k te pase. Lè nèg ak samdi, nèg ak samdi pa nan jwèt non. Lè yo di w ki animal pwefere yo, men sa yo di w. Paw! Sezi wè sa. Lòt la pase l abòne, ou pase w abòne tou, sa w tounen w abòne. Boulèt ou pa jwenn. Poukisa se sa k mal la ou panse? Di m, yo toujou di m konsa, fanm Wanament yo tout bagay. Si nou bon nan tout bagay vre, ban m goute pou m wè. Enben moun ki poko fè sa yo, ann al bwose dan nou non, nou leve lontan. Ann ale. Baww! Mesye, men teknik pou nou fè pou mennaj nou pa li mesaj nou nan telefòn nou. Men sa n ap fè. N ap pran telefòn nan, nou mete l nan yon bokit dlo, epi nou fèmen l, nou chita anwo l. Kisa nèg gen isi?